jounalis sila, li ta bon pou. Prezidan Jovenel Moïse bay demisyon l. Tout sa k ap pase la, senatè, manda k ap koupe, pwojè diktati ki genyen, paske pèp la mande lajan Petro Caribe a. Men m pa ta ka tou kontinye si m pa ta di senatè opozisyon yo, pèp la, nou rann pèp la anpil sèvis e pèp la di nou mèsi. E pèp la pap janm bouke retire chemiz li pou nou. Gen moun ki panse kòmsi sa Jovenel ap fè la, kòmsi l kraze batay. Jovenel mete plis lwil nan motè nou. Paske se sèmante nou sèmante pou n pa janm pran wout diktati ankò. Èske nou pral nan diktati ankò? Èske n ap kite yon ti Jovenel kraze peyi a? Èske mobilizasyon ap reprann? Èske Jovenel ap tonbe? Èske Jovenel ap tonbe? Èske tranzisyon ap fèt kanmenm? Lè yon nèg ou kanpe ou di lajan ki te gen pou peye senatè yo la ou pran l ou pral fè lise tande sa vle di manda senatè yo poko fini paske gon lajan nan bidjè ki te prevwa pou kontinye peye yo sa vle di se yon bagay ki klè sa pwouve ke misye fè yon bagay diktatoryal otokratik paske si w di m ke. Ou pran lajan pou ka e m pral ban nou enfòmasyon laprès fò nou pran sa byen non m pral di nou yon bagay enpòtan wi Jovenel ama moun ki voye senatè a ale se pa Jovenel se Martine Moïse m ap fè nou yon ti konfidans pa di sa nou pa bezwen di sa Martine Moïse ki chak swa ak Jovenel Moïse yo kalkile kòman y ap vòlè an aswè yo chita yo separe palman. Jovenel pran kòb ki te gen pou peye senatè yo e Martine pran kòb fonksyonman palman. Ou wè yo pa pale de kòb fonksyonman palman. Paske lè w di w ap pran kòb pou peye senatè yo, men kòb pou fonksyonman palman an tou, se yon lòt lajan li ye. Sa yo pa pale paske Martine di misye si w antre men w nan sa, ou p ap jwenn sa w konnen an. E rapidman yo gen kont sou sa. E Jovenel di, mwen menm, mwen pran kòb pou peye senatè. Se 2 vòlè ki mete tèt yo ansanm pou fini ak yon peyi. E m ap di nou yon bagay ki klè, ki klè. Lè Jovenel pè Nènèl, i pè Youri, i di se 2 nèg sa yo l pral retire nan palman, e se la Jovenel fè l'erreur la plus grossière. Nènèl se lè l deyò l goumen. Okontrè palman t andikape Nènèl paske l te pran tan l. Okontrè palman t andikape Youri ki te pran tan l. Ou wè senatè Sorel si l pa gen pou l al nan palman la, se lè sa nou pral konn sa k rele Sorel Jacques. Li fè erè. Okontrè se kounye a batay la pral fèt. Kominote entènasyonal la, m vle di pou tout moun k ap tande m la, peyi an pa gen zanmi. Tout moun lage l pou l goumen pou kò l. Nou pa gen zanmi. E le message est clair, pèp ayisyen ou pou kont ou. E se ou pou pran desten w an men. Se yon sèl ti bagay pèp ayisyen m ta renmen di w. Ou gen 3 mwa ou fè lòk. Ou wè Jovenel pale. Si w fè 3 jou ap fè humm si w fè 3 jou ap fè si w fè 3 jou ap batay Jovenel prale. Pa wè pale pou al konprann. 3 mwa pale wi. Gon bagay ou ka fè nan 3 jou. 3 jou wi. 1, 2, 3. Tout moun kisa. Pèp ayisyen 3 mwa ou an pa genyen nan 3 jou. Yon bagay ou ka fè, men m pa konnen l. Se nan sou rezo a m te wè yon nèg make sa. Yon nèg sou rezo a ki di yon bagay nan 3 jou, si pèp ayisyen an fè l, Jovenel prale. Men m ap chèche konn kisa l ye, m poko ka konn sa l ye. Bon, m ap kontinye pou m fini pou m di, mobilizasyon an pral pi rèd. D'ailleurs, le sénateur Nenel vient de le dire. À partir de demain, n ap kòmanse reyaktive tout baz nan tout depatman yo. N ap kòmanse pale ak tout moun. E nou pral di Jovenel, nou sonje nou te di li pa pral Vètyè, Èske l t ale? Non! Nou te di l pa pral Pon Wouj, èske l t ale? Non! Nou te di Jovenel li pa pral Gonayiv, èske l t ale? Non! Enben n ap di Jovenel, w ap tonbe kanmenm! Èske Jovenel ap tonbe? Wi! Èske Jovenel ap tonbe? Wi! Au péril de notre vie, Jovenel, w ap tonbe! Aprè nou fè l kouri Sen Kristòf! E mobilizasyon sa, i pral pi rèd. E n ap di pèp ayisyen pa kite sou moun. Un conseil, pa tande sa y ap di. Sektè demokratik la, altènativ la, nou ini. Pa tande, pa gade fo tweet y ap bay pou yo di men sa entèl di. Manti! Pa gade y ap di men entèl t al pale a Jovenel. Manti! Lè youn nan nou. Mwen m pap pran chans sa. Lè youn nan nou Jovenel pran chans pale avèl ou konn sa moun nan dil, senatè ou depite, asasen demisyone, kriminèl demisyone. Misyon an klè nou pa janm pase akote poun di asasen, kriminèl, papa chat, papa vòlè a poul demisyone. E nap di tout moun mete n ansanm batay la pral pi rèd. Kontrèman a sa moun panse, yo te panse ke Jovenel gon bagay ke l fè. Okontrè, Jovenel mete gaz nan motè a, Jovenel mete lwil nan machin nan, e mobilizasyon sa k pral deklare sou peyi a, se sa k ala ka wè l. Mobilizasyon sa k pral fèt la, se sa k ala ka wè l. E n ap di tout pèp la, nèg ki gen bòt, kòmanse lase bòt yo. Nèg ki gen tout sa w genyen, kòmanse mete l nan sak ou. M ap pale de sèvyèt ou, bwòs dan w, tout bagay ou. Paske batay la pral pran lòt fòm. E si ti sak la twò piti, l pa ka pran tout bwòs dan si bwòs dan long. Chèche yon sak ki pi long, paske batay la pral fèt sou tout fòm. Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Nan tout depatman yo, nan tout koridò yo, nan tout peyi a, pèp la pral leve kanpe pou kraze sistèm nan. E si Jovenel Moïse panse li gen kouraj, li gen rezistans, li gen fòs pou l fè fas a detèminasyon pèp sa, li twonpe l edmi twa ka. Li twonpe l, il ne va pas gagner, il va perdre. Paske dezòmè, peyi a pap janm gen stabilite ankò toutotan Jovenel Moïse pa kite pouvwa a. Et c'est exactement ce que la communauté internationale doit comprendre. Pap janm gen eleksyon nan peyi a avèk Jovenel kòm prezidan. Pap janm gen stabilite nan peyi a avèk Jovenel kòm prezidan. Le retour à la paix, le retour au calme, le retour à l'ordre passe désormais par la démission de Démission sans démission. Nou pa bay le gain. Nou pa bay le gain, ti kòk. Si w panse w ap fè Nenel Cassy pè pou retire manda l, w ap bay tèt ou manti. Si w panse pou retire manda senatè Latortue w ap fè l pè, ou bay tèt ou manti. Frè, mwen menm, m ap di nou yon bagay. Paske se pèp ayisyen an ki pral kanpe anfas ou lè w ta pèmèt ou pou atake youn ladan yo. Et désormais, au sein de l'opposition, le mot d'ordre, c'est la solidarité. Un pour tous, tous pour un. Depi yo manyen youn, se nou tout yo manyen. Le combat continue. Men atansyon, l ap fè tout sa, se pou l fè nou bliye manda l la. Se pou l fè nou bliye manda l la se yon katastwòf. Li vle fè nou bliye ke l se yon prezidan ki echwe. Jovenel vle fè nou bliye ke bilan l katastwofik. Quel est le bilan de Jovenel Moïse? Gen 5 eleman nan bilan Jovenel Moïse la. Premye eleman, se koripsyon ki kontinye nan peyi a. Jiskaprezan, gen dè santèn de milyon de goud ki depanse nan karavàn chanjman. Pèsonn pa konnen kote kòb sa yo fè. Pèsonn pa wè ki wout ki fèt nan peyi a. Premye eleman nan bilan se koripsyon, kit skolè, dèmalòg, elatriye, se koripsyon, c'est le premier élément négatif du bilan de Jovenel Moïse. C'est un bilan catastrophique. Dezyèm eleman, se vyolasyon dwa imen, vyolasyon dwa moun. Plis pase 155 moun mouri nan manifestasyon. Ça c'est une vérité, c'est un fait, ce n'est pas une invention. Se plis pase 71 moun yo asasinen nan masak Lasalin, san n pa konte masak Bèlè, masak Kafou Fèy, masak Tokyo, masak Maryani, masak Senmak. Yon kesyon m ta renmen poze Jovenel Moïse. Kote w prale? Lè w fin tiye tout moun sa yo, ou fin tiye 155 moun nan manifestasyon, ou fin tiye plis pase 71 nan masak Lasalin, kote w ap fè? M ta renmen misye reponn mwen kesyon sa a pandan l ap radote, li kraze palman an. Se kesyon sa a pou l reponn mwen. Mwen menm mwen di, il n'y a pas de porte de sortie pour Jovenel Moïse. P ap kapab soti, li p ap soti vivan. Politikman, byen si, bon bagay sa, paske li prale kote l dwe ale a pour les actes de violation de droits humains qu'il a commis dans l'exercice de ses fonctions de président. Le bilan de Jovenel Moïse sur le plan économique, c'est une catastrophe. Aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 la, peyi a te gen yon to de kwasans de 3,5 pousan. Jodi a, aprè 8 an PHTK fè sou pouvwa, Jovenel Moïse plis lòt malandren an, to de kwasans lan se 0 pousan. Sa vle di, aprè 10 an, nou vin pi pòv. Aprè 10 an, popilasyon an gen plis pwoblèm. Moun yo plis pa ka manje, plis pa gen travay nan peyi a. Vwala, mes chers amis, les 5 éléments négatifs qui composent le bilan négatif de ce président délinquant qui s'appelle Jovenel Moïse. Le combat va continuer. Kontrèman a sa yo panse, a sa ki nan lespri yo, nou p ap fè bèk atè. E la mobilisation li pral reprann nan tout peyi a. E pèp la p ap pèdi batay. Paske pèp k ap goumen pa janm pèdi batay. Si Jovenel Moïse kwè li kapab genyen batay politik sa a, mwen di l se manti l ap bay. Enposib! On ne peut pas gagner face à un peuple aussi déterminé. On ne peut pas gagner face à un peuple aussi combatif. On ne peut pas gagner face à une opposition aussi intelligente. N ap tann li nan Kafou Tenten, paske n ap rive nan Kafou. Le combat continue, mes chers amis. M vle ke tout moun pran nòt ke akò Maryòt la li klè sou kesyon sa a. Pa gen eleksyon avèk Jovenel. Se depa imedya san kondisyon de Jovenel o pouvwa. Se sa nou vle. E nou di tou, nou pa pral nan eleksyon antisipe avèk Jovenel kòm nou konnen ke se plan yon ansanm de moun ki se lènmi chanjman an. Nou pa pral nan eleksyon antisipe avèk Jovenel ki gen demele avèk lajistis. M ap fini pou m di avèk pèp ayisyen, Jovenel poze yon ak, yon ak atravè yon tweet ki pa ranplase ni konstitisyon ni lalwa peyi a. E jiskaprezan, Jovenel ap pale pou tèt li. Paske toutotan w ap pran yon desizyon nan non Leta ayisyen, se pa lalwa, se pa konstitisyon ki bousòl ou, w ap pale pou tèt ou, sa pa angaje pesonn moun. E m ap di l, tout panik Jovenel genyen an, li genyen l pou mwen menm, Senatè Cass Nènèl avèk Senatè Youri Latortue. Jovenel ou pa bezwen bat kò w. Ti jwèt sa a ni mwen menm ni Youri nou pa pran ladan. Nou pa pè w. Paske nou pa t janm konsidere manto senatè a kòm yon manto pou pwoteje n, pou n batay. Nou te toujou konnen manto nou an se pèp ayisyen ki pou pèmèt ke n fè batay la. Sa vle di, nou menm ki la a, n ap goumen avèk pèp ayisyen, bò kote pèp ayisyen, pou n fè viktwa final la sou sistèm sa, pou n kase sistèm nan. Sa vle di kesyon w ap pran tweet, w ap di entèl pa senatè eksetera, sa pa preyokipasyon pa nou. Konstitisyon an defini manda mesye yo, lòt mesye yo, paske nou konnen mwen menm pozisyon m te toujou trè klè, ke m te toujou di manda m sou tab la. E jiskaprezan rès manda ke m gen an sou tab la. E m mande tout 20 eli ki o somè leta pou yo demisyone. Nou vle ke Jovenel demisyone. Ce lundi 13 janvier 2020 ramène la fin de la 50e législature. Se premye fraz li a. Nan konsta l la, li di, Nous constatons la caducité du Parlement et nous prenons acte de ce vide institutionnel occasionné par le départ de la Chambre des députés et des deux tiers du Sénat. Encore une fois, Prezidan Jovenel, li ap mache nan kesyon masak li a, men lendi 13 la, li gout dlo ki te bezwen fè vaz la ranvèse a, li fè l lan vyolasyon konstitisyon an, lan koripsyon ke l ap fè, lan tout vòl, lan tout masak l ap fè. Lè w di kadisite, sa vle di ke pa gen palman ankò. Men m ap raple nou, e an menm tan li di, m pral retire bidjè a pou m voye l lòt kote, yon lòt vyolasyon ankò. Sa vle di ke ke w di 10 senatè rete, ke w ap vire bouch ou pou w di l pa rete oubyen l rete, donk li di li kraze palman an jan Duvalier, François Duvalier abitye fè l, jan Jean Claude Duvalier abitye fè l pou l etabli diktati. Men m ap raple nou, lan lwa elektoral, lan dekrè lwa elektoral 2015, atik 50.3 a li di klèman, tout kote ki gen 2 senatè ki pral lan eleksyon, premye senatè a, senatè ki vini an premyè pozisyon an ki fè plis pwen an, lan sizyèm ane manda l la, se lè sa a manda l ap fini. E lòt senatè a ki se mwen menm, lan katriyèm ane sa a, ki se 10 senatè, manda nou fini. M raple nou sa, se pou m di nou, se yon vyolasyon total kapital de konstitisyon an, de lwa peyi a, de lwa elektoral, de dekrè elektoral. Nou menm nou te di l, lan sans pou n chanje sistèm nan, otomatikman nou voye Jovenel ale, sa a li rele se politikman, se yon ak politik. Nou menm nou te di otomatikman sa fèt lan kad pou chanje sistèm nan, pou refòmate Leta a, pou nou pa ret avèk akò maryòt la. Donk nou te di fò paleman ale. Men n ap fè remake sa Jovenel fè a, li fè l dan le kad pou li aswa pouvwa pèsonèl li, pou l pran pouvwa a e sa l t ap tann kòm sèl kòk chante, pou se li menm sèlman ki ap fè lwa pa l, swivan imè li, swivan jan l renmen w moun oubyen jan l pa renmen w moun. E senatè Nenel sot di l tout ak sa l fè l paske li gon pwoblèm, li pè Nenel pou l pa rete anndan sena a kòm senatè, li pè Youri pou l pa rete anndan kòm senatè, donk li fè zak gwo ponyèt sa a. N ap raple ke gen 2 pwojè ki an kou. Gen pwojè popilasyon an ki bò akò Maryòt la. M ap repete teksto sa Nenel sot di a e sa k anndan akò Maryòt la. Nou di Jovenel prale, nou gon fèy de wout, n ap fè pwosè Petro Caribe, n ap rantre nan yon tranzisyon, n ap fè pwosè Petro Caribe, n ap rantre nan yon konferans nasyonal pou n ka refòmate peyi a avèk tout sektè, tout moun, pou n wè ke si devlòpman an, si anfen nou ka derape peyi sa a pou l mete l pami anndan konsè dè nasyon. Paske jan bagay yo prale a, li pa bon. Gen twòp ipokrizi nan peyi enperyalis yo. Nou pa janm vle Ayiti avanse. Peyi nou avanse. Non tout militan yo paske se yo ki te gato e jodi a map gade lè map gad nan palman m wè si m t anndan yo tap ka rantre e tout moun ki ta vle rantre tap ka rantre ou wè depi kote m paka m pa desann nan yo gentan paka rantre nan espas la sa vle di jodi a nou konsyan ke nou sot fon gwo travay. Nou jete yon pakèt mit e m panse plak donè sa mwen resevwa l non sèlman pou militan yo, nan non militan yo, nan non moun ki bò kote m, nan tout estrikti ki bò kote m, Vwa Ayiti, tout lòt yo, e. e, m p ap di lòt yo, men m ap di nou inisye, m ap di nou inisye, Chilè, Doktè Chilè, m ap di nou inisye, epi m ap di mouvman liberasyon an, li pa two lwen, li nan wout. Men, jodi an nou ka di sa, se prèv ke sektè demokratik la t ap swiv nou de prè. E si nou te desann pantalon nou nan batay la, yo t ap ri nou. Men jodi a, yo onore nou. Nou di mèsi bokou. Nou di mèsi bokou. Mèsi bokou. Mèsi pèp ayisyen an. Mèsi sektè demokratik lan. Mèsi tout moun ki te konprann, ki te konprann ke batay nou an se pa t yon batay pou nou t al plen pòch, men se yon batay pou nou te trase yon egzanp sou ti vòlè yo. E jodi a, Jovenel tonbe nan twou. Pandan l ap bat bravo, li panse bagay la bèl pou li. Li tonbe nan twou ke l p ap ka retire kò l. Paske nan kèlke mwa ankò, li menm li pral oblije jete l, si l pa jete l avan sa. E m panse batay la dwe kontinye. Nou p ap fè lach. Lè nou te di nou p ap fè lach la, se kounye a nou rive nan moman pou n pa fè lach la. Lè nou te di chochonèt la, se kounye a nou nan chochonèt la. E kèlkeswa moun ki fè bak, Jovenel ap manje w. Mèsi bokou. Santiman ke jodi a pa gen mas. Mezanmi, lòt bagay toujou wi. Santiman ke jodi a pa gen mas. Pèp la konn tout sa k ap pase. Pèp la konn tout sa k ap pase anndan palman jodi a. Yo te toujou kenbe w nan fè nwa kòmsi m te ka di w gen de bagay yo pa t ka wè. Gen moun ki di se enfiltre n te enfiltre palman an. Nou pa konn ki non n ap bay. Men sèl bagay nou konnen, nou te rantre anndan an e jodi a nou sòti, nou pral fè bèl ti kanaval. O wi, o wi, nou satisfè. Kisa nou t al fè? Nou t al lejifere, sa vle di nou t al fè tèks de lwa, nou fè l. Nou t al kontwole aksyon mafya yo, nou fè l. Paske m pa ka di egzekitif se yon bann mafya yo ye. Jodi a m panse youn nan bagay ki rete la kounye a se rive mete ansanm avèk pèp la pou n pote pwojè liberasyon peyi an, e se la nou ye. M panse nou inisye, nou konnen sa k leta jodi an, nou konnen kote vòlè yo ye, nou konnen fason yo vòlè, nou pral kontinye batay pou pèmèt ke, pou pèmèt ke pèp la li menm li sòti nan sa l ye an. Mèsi bokou. Sa yo se yo. Mobilizasyon pa gen lè, pa gen dat. Kote m ap pale avè w la se kout fil an kout fil k ap fèt. Tout militan deja konnen Jovenel p ap ka ret kanpe la. Jodi a kisa bagay la ye? Jovenel kanpe se kòmsi m te ka di w se yon bawon. Li panse li pral pran dekrè epi nou menm nou pral chita nou kwaze pye nou. Li gen yon ekip. Li gen yon boulva long devan l la. Non, pa gen bagay konsa. Menm yon bekàn pa gen devan. Jovenel gon grenn bagay nan, li p ap ka fè, li p ap ka touye nou tout. Li p ap ka touye nou tout. Rès kòb nan kès Sena a ki pral restore lise. Èske nou ka pale de detounman de fon? Rès kòb, rès kòb ki nan kès Sena a. Grenn bagay pou Jovenel konnen, pèp la pa sòt. Lè w pale de yon bidjè, se yon kòb ou prevwa, se pa yon kòb ou ko gen nan pòch ou. Jovenel fin manje yon seri de kòb, li vle fè kòb sa yo pase kòm kòb, kòm si m te ka di w li pran, li pral fè yon seri de bagay. Se, nou p ap pran nan kou sa yo. Dayè, palman se yon pouvwa. Yon lòt pouvwa pa gen, pa gen pouvwa pou rantre men nan kès yon lòt pouvwa. Sa vle di Jovenel, Jovenel li menm. Non, men se klè, men li fè l chak jou. Jovenel fè l chak jou. Li rantre nan ministè yo. Li rantre nan ministè yo. Li rantre nan ministè yo, li pran kòb, li pran lajan e ki ta dwe fè yon seri de pwojè, l al nan karavàn avè l. Nan jou k ap vini yo, m ap tou anonse l. Nan jou k ap vini yo, premye aksyon ke m pral poze kòm sitwayen, kòm sitwayen onèt, m pral mete pèp la dèyè m pou m al pote plent pou lapen ak tout minis yo pou m konn kiyès ki ba yo tit pou y ap depanse kòb. Sa se premye aksyon nou pral gen pou n poze. Se premye aksyon nou pral gen pou n poze paske tout moun sa yo se yon bann moun ilegal e yo pral gen pou yo mare yo tout paske yo pa gen ni tit, ni kalite pou y ap siyen, pou y ap depanse lajan leta. Se premye bagay nou pral gen pou n poze. Mèsi.